Kadav Michael Benjamin di Mikaben, 41 lane, nan wout pou l rantre Etazini. Otopsi fèt, rezilta tonbe. Men rezilta otopsi kadav Mikaben nan, yon sèl moun k ap gen dwa pou ouvri l e se nan men moun sa a rezilta a prale dirèkteman. Gen anpil moun k ap voye flè, ki di se manje yo manje Mikaben. Nou tande bagay yo. Nou gen son, nou gen imaj, nou pral tande koze. Mikaben k ap rantre Etazini jodi e mèkredi 26 oktòb 2022 a. Men sa pral vin mete an konfizyon. Konfizyon sa a, e gen moun ki pa fin konprann li. Ou santi la madam ap pale yon lang, fanmiy lan li menm l ap pale yon lòt lang. Men aswè a se pa sou sa nou pral chita. Nou pral chita nan yon enfòmasyon ke tout moun t ap anvi konnen. Ki kote kò Mika ye? Kò Mika toujou nan an Ewòp nan minit n ap pale la. Ki lè li la Didi? E 9 è 13, cela veut dire li prèske 2 zè di maten. 8 è de tan de lè n ap pale la, Mikaben, yo te gen yon delegasyon ki te rive nan mòg lan, yo abiye Mikaben, misye nan yon sèkèy, li ap tann yon lè la, nan lè ki pral vini la, pou yo kapab transpòte l nan èpòt, de trè to, kò Mikaben pral nan yon avyon, pandan nou pral dòmi, kò Mikaben ap nan yon avyon. Disi demen. E l ap gentan mèkredi pou Lewòp, lè l ap kite, l ap rive pou nou mèkredi aprè midi. Mèkredi aprè midi, n ap genyen kadav la Miami. Mentenan, pa mande m, èske pral gen delegasyon, èske pral gen anyen, se grenn bagay m kapab di nou, kadav Mikaben li gentan fin prepare, fin prepare, 8 è de tan de sela, kadav la fin prepare, genyen de moun ki nan kominote a, ki wè kadav la, ki t al gade Mikaben pou yon dènyè fwa, epi genyen kèlke manm tou. Ki pote rad tou. Wè, ki te pote rad. Genyen de manm de l'HMI a Paris ki ap fè vwayaj la avèk sèkèy la ki pral vin jwenn madan Mikaben demen. Cela veut dire, à partir de demen, si pa genyen yon koz majè, siklòn, e pa ka gen tanpèt nèj kounye a la. Siklòn, bon, se pa gen yon koz majè, demen, e pou kadav la pa rantre a Miami, se sèlman sa, men tout bagay fini, kesyon de papye, otopsi, tout bagay fini. La sèl choz, la sèl choz, gon grenn bagay ki nan tèt tout moun, kilè y ap jwenn rezilta otopsi a? Pa bliye, yon lòt grenn enfòmasyon nou pral bay nou ankò, ke se ekip Carimi an, ke se Bèlen Oba, ke se Arena a, yo pa konnen anyen de otopsi ki fèt sou Mikaben lan. Rezilta vini nan pli kachte, yo ap remèt li dirèkteman a madam Mikaben. Mentenan se la madam ki pral chwazi èske li ap devwale l, èske li pap devwale l, èske li ap pataje l avèk manman, papa, frè, sè, paske se si ke yo pral anvi konnen koz lanmò Mikaben. Se si ke lemond ta anvi konnen l. Men pa bliye, fanmi lan gon dwa di di. Bon, madanm misye se sèl moun ki responsab de Mika e nan moman sa, se li menm ki gen dwa a tout bagay e se li menm ki deside nenpòt sa l vle. Men nan moman n ap pale la a, jan w di l la, rezilta otopsi an se sèlman madanm nan li menm ki ap gen. Si l vle pataje l avèk gran piblik, se li menm, men nan moman n ap pale la, se enfòmasyon an sa. Bon, e m panse la anpil moun t ap atann, e jan w t ap di l talè a, gen anpil, anpil, anpil moun Ayiti ki di bon fòk yo ta mennen Mika, E jan n di l la, nou wè Ti Lyon te di Mika ap antre an Ayiti, anpil zanmi te gentan ap plenyen. E fò ke Mika li menm li te an Ayiti, piske Mika tonbe avèk drapo Ayiti a sou li, yo panse meyè kote pou l ta va vin te reste Ayiti. Bon, m panse y ap jwenn sa kanmenm. Men kèlkepa, mwen menm m santi se yon konfizyon.